Hey, bonjou tout moun, se Douglas. Alò, nan videyo ki sot pase a, nou tout wè m on ti jan, wè sa m di lan, hype pou m ka pale de kontni versus Haiti et tout, pou m ap eksplike nou, kote ke m eksplike nou jisteman, poukisa li enpòtan pou nou kreye kontni. Jounen jodi an la, nan videyo sa, nou pral pale de ki tip de kontni ke nòmalman, m ba w garanti si w ap kreye tip de kontni sa yo, w ap jwenn anpil lektè, w ap jwenn anpil viewers, sa vle di si se chèn YouTube ke w genyen, w ap jwenn anpil, m te ka di listeners, sa vle di moun k ap koute w si se podcast ke w genyen, anpil lektè si se liv ke w genyen, si w ap trete jan de kontni sa yo an Ayiti, ok? E anplis, nan kreyativite w ka jwenn lòt kontni osi paske se de kontni mwen konnen, mwen si ke anpil Ayisyen ap chèche, ke se swa y ap viv aletranje e menm Ayisyen k ap viv an Ayiti osi. Donk, ann rantre vit nan sijè a. Alò, tip de kontni pou Ayiti, pati 1, paske gon pati 2 osi k ap vini jisteman aprè. Donk, enfòme nou. Alò, si w ap kreye de kontni kote w ap enfòme Ayisyen, m ba w garanti, w ap jwenn anpil, anpil Ayisyen k ap vin gade, m te ka di, kontni w. Donk, ou gen dwa enfòme nou sou pwoblèm yo. Pa egzanp, ou gen dwa chwazi de twa domèn. Pa egzanp, ou gen dwa pale de domèn sante. Pa egzanp, moun ki Pòtoprens gen dwa pral pale, pa egzanp, de kòman lopital, m pa konnen, pwoblèm sante Kafou, pwoblèm sante Pòtoprens, pwoblèm sante Petyonvil, pwoblèm sante, wè sa m di w la? Pwoblèm sante pa vle di sèlman lopital, non, ka vle di pa egzanp ki tip de maladi k ap devlope nan zòn ou, wè sa m di w la? Ki kòman pa egzanp timoun nan zòn ou ye, malnitrisyon, tout bagay sa yo, pale nou de yo, e li valab pou lòt depatman, m te ka di lòt depatman sidès, nò, nòdès, wè sa m di w la? Zòn Latòti, m pa konnen, pale avè nou, wè sa m di w la? Politik, Politik pa tankou jan moun ap fè la non, denonse politik non. Paske ou gen dwa ap denonse politik, men si m pa konn kòman politik fonksyone, kòman m ap fè konnen si sa w ap di an, oubyen si jan moun yo ap aji an se nòmal, oubyen ou pa. Ou konprann sa m di w la? Donk si pa egzanp gon chèn YouTube oubyen gon blòg ki eksplike ke, ben anfèt men sistèm politik ayisyen an, men kòman l ta sipoze fonksyone. Nou gen 3 pouvwa, men kòman tèl pouvwa ta sipoze fonksyone. Alè a, nan moman sa a, jisteman, A ce moment là, e ke mwen k ap li kontni w la ap di, a wè, si se konsa sa ta dwe fonksyone, a ben jounen jodi an jan bagay yo ap fonksyone a li pa bon alò. Paske gen anpil moun ki sòti paske yo grangou, yo pa gen djòb, yo pa gen sesi, men ki dwa gen anpil ladan yo ki pa konn anyen de kòman sistèm nan ta sipoze fonksyone. Ou kreye yon chèn YouTube ki pale de konstitisyon ayisyèn nan, k ap pale de ki lwa ke n ta sipoze respekte. Tankou jan lalwa di ke lekòl primè ta sipoze gratis. Epi gen anpil lekòl primè ki pa gratis. Èske w konprann sa m di w la? Ki pale pa egzanp de kòman moun etranje ta sipoze antre an Ayiti paske fòk yo gen tit de sejou. Ebyen genyen k antre jis kòmsa. Menm lè gen yon dekrè ki te fasilite kòmsi pou fasilite touris rantre nan peyi an, yo te ba yo aksè pou yo rantre kòmsi m te ka di w avèk yon sòt de fèy de wout, wè sa m di w la. Men, vwala, pale avèk nou, enfòme nou, aprann nou sou sa k ta sipoze fèt. Pandan w ap denonse pwoblèm yo, w ap esplike men sa, la, jan yo renmen di, lalwa, manman lwa peyi an di bagay yo ta sipoze fèt. Wè sa m di w la? Pale nou de sistèm jiridik lan, lè yon moun ap defann yon moun ki vòlè, kòman l ta sipoze fèt. Si w se yon avoka w kreye yon chèn YouTube, gen anpil Ayisyen k ap vin gade, k ap vin gade pou yo wè kòman sa fonksyone, pou lè y ap gade sa k ap fèt nan peyi an pou yo ka di, sa pa nòmal. Paske gen anpil nan nou k ap di sa pa nòmal, men nou pa konnen anfèt poukisa sa pa nòmal. Petèt paske anpil moun ap di sa pa nòmal, epi n ap di sa pa nòmal osi, vi ke foul lan di sa pa nòmal. Men ou pa gen de, m te ka di de done, de engredyan vrèman ki rantre nan ou menm ki di w, wi, sa pa nòmal anfèt, paske lwa a di se sa, sa, sa. Èske w konprann sa m di w lan? Èske w konprann? M pa konnen si w konprann. Di mwen an kòmantè si w konprann sa m vle di a. Edikasyon, pale nou de edikasyon, de kòman edikasyon fèt nan peyi an, de le fè ke se akayik osi nan fason ke n ap aprann timoun nou yo, ou konprann? Nan sa ke n ap aprann yo osi, nan istwa ke n ap aprann yo osi. Èske w konprann? Nan sa ke n ap di yo. Esplike timoun yo dwa yo genyen antanke timoun. Ou sa m di w lan? Oubyen pandan ke w ap esplike ke timoun an Ayiti pa gen chans pou yo, pa egzanp, fè de vizit. Ou sa m di w lan? Al gade kote fò yo ye, al vizite fò yo, al gade mize, al gade m pa konnen de espektak kiltirèl ki pale de kilti nou. Èske w sa m di w lan? M pa konnen men pale de sa, de touris. M fè plizyè videyo kote m ap pale de sa, lè w ap pale de vil bò lakay ou. Ou sa m di w lan? Kòman pou, kòman moun Pòtoprens, pa egzanp, si w kreye yon sit, ou di, ou kreye yon blòg pa egzanp, nan blòg lan oubyen ou kreye yon chèn YouTube, ou di, men 5 kote ke w ta sipoze vizite lè w vin Lenbe. Men 5 kote sipè ou pa, kòmsi si w vin Lenbe ou pa vizite 5 kote sa yo, se kòmsi w pa t vin Lenbe. Si w vin Okap ou pa vizite 3 kote sa yo, se kòmsi w pa t vin Okap. Si w pa egzanp w ale, w ale m pa konnen Ansagalè oubyen w ale Lèzanglè, si w al Lèzanglè ou pa koute, ou pa goute 2 manje sa yo, ebyen se kòmsi w pa t vin Lèzanglè. Ebyen m ap di, oh wè, se kisa 2 manje sa yo ye? Epi nan videyo a di oubyen nan blòg lan di, ebyen se tèl tèl manje, men kòman l fèt, men kòman l fèt. Se tèl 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 manje, men kòman l fèt, men kòman l fèt. Ah, si w vle resèt sa yo, mwen gen resèt sa yo nan yon ti fòmasyon ke m kreye pou ou, an videyo ki montre w egzakteman kòman w kreye l, ebyen l pa koute chè, se 2 dola. Yow baz, anpil moun ap achte resèt lan. Paske nou se ayisyen men. Nou ta renmen konn kòman manje sa yo ye, nou ta renmen goute yo. Pandan ke n ap viv aletranje, pandan ke nou Pòtoprens, n ap achte resèt lan pou 2 dola paske nou konnen n ap ede yon frè nou ki pran tan l pou kreye fòmasyon sa a ba nou. Se sa m menm fò konprann e vizyon sa pou genyen. Donk se pa tann gouvènman, ou gen dwa kòmanse chanje vi w konsa. Ok baz? Pwofesyonèl, pale nou de tout domèn pwofesyonèl ki genyen. Lapèch. Yow, ok, admettons ke ou gen papa w oubyen zanmi w k ap fè lapèch. Ou menm w ap viv Pòtoprens, ou se nèg m pa konnen, yon nèg Latòti pa egzanp. Ou tande, ou jwenn fòmasyon sa, ok? Ou tande sa m ap di la. Ou di ok, pa gen pwoblèm, m pral kot moun ki fè lapèch lan, m pral chita ansanm avè l, m pral pran yon kaye, m pral pran yon plim, m tande kisa l ap esplike m, kòman w fè lapèch, ki bò w ale, ki distans w ale, ki sesi, ki sela. Paske moun sa yo konnen byen sa y ap fè a. Ki tip de bato yo itilize, papa ou fè yon blòg sou sa. Hein? Ou fè yon blòg sou li. E ke kounye a mwen k ap viv aletranje oubyen lòt ayisyen k ap viv aletranje tande sa w ap di a, li wè imaj bato a. Li di, oh men moun pa ka fè pèch avèk jan de bato sa yo mezanmi. Ah sa se yon bèl ide biznis, m pral ba w yon bato ki mye, yon bato ki byen, ki plis, ki pi gwo, ki pi sekirizan, ozandolan, pou ke yo pa gen pwoblèm lè gen tanpèt, lè sesi, yon bato ki pèmèt ke si yo gen pwoblèm yo ka rele o sekou, ozandolan, e ke w deside envesti, ou di, oh, ok, m p ap sèlman achte bato a sot lòt bò ansanm avè l, m pral mete yon izin bato an Ayiti pou tout moun k ap fè pèch ka achte bato lakay mwen. Men si nou pa gen enfòmasyon sa, kòman n ap fè konnen? Kòman n ap fè konnen? Si pa egzanp w ap viv nan yon zòn kote vag lan dèfwa l moute wo ke moun ka sèfe, si w pa di l, kòman m ap fè konnen? Kòman m ap fè konnen si m ap antre ann Ayiti pou m di, kyèt menn, fò m al nan tèl zòn pou m al sèfe? Èske sa m di w lan? Kòman m ap fè konnen? Pa egzanp, gen anpil nan nou ki lè n al an vakans ki gen pwoblèm avèk kuiv, lè nou manje de pwason, de sesi, de sela. Si pa egzanp ou moutre yon blòg w ap moutre kòmsi kòman ou gen dwa evite kòmsi kuiv lan, nou pa konnen ba w pwoblèm, oubyen lè pa egzanp ou gen pwoblèm kuiv lan, men kisa w dwe pran antanke medikaman, sesi, sela pou l kalme doulè, bagay sesi, sela. Anpil moun ap vin swiv ou. E si w mande yo, m pa konnen si pa egzanp ou kreye yon ti medikaman pou sa, w al nan ministè jisteman, pa vin kreye nenpòt bagay non, w al nan ministè sante, ou fè teste l, yo di w wi, bagay sa w mete l sou mache a, w ap vann. Paske lè m rive Jakmèl, m ap achte l, mete l nan pòch mwen pou lè m ap manje pwason boukannen, si m pran nan kuiv, m di al tcheke valiz mwen, pran l ban mwen pou m bwè. Ou konprann? Paske gen twòp opòtinite pou peyi sa nan eta li a. E sa konn ti jan nève mwen la menm. M vrèman dezole. Mizikal, wè sa m di w non, k ap pale de, pa egzanp, si pa egzanp ou kreye yon sit kote w ap pale vrèman de listwa mizikal ayisyèn, kote w ap pale de kote konpa kòmanse, avan konpa, kisa k te gen avan konpa, kote rasin kòmanse, kisa moun, kòmsi tandans rasin nan trete, pa egzanp, kisa, kilè rap kòmanse, kisa rap trete, ki tip de rap, ki gwoup, men istwa gwoup lan, kiyès ki vivan ankò, kiyès ki pa vivan, kiyès ki sesi, kiyès ki sela, kiyès ki se lòt bò, ou fè yon sit dedye a tout bagay sa yo, anpil ayisyen ap tonbe sou ou menn, anpil ayisyen ap vin gad blog ou, ap vin gad chèn YouTube ou. Èske w konprann sa m di w lan? E si pa egzanp w ap eseye deniche de album ki ra, èske w konprann sa m di w lan, w ap deniche de album ki ra, anpil ayisyen prè pou yo peye w pou sa. Non sèlman w ap ka ede atis yo avèk sa, paske anpil nan nou ap prè pou nou, non sèlman paske si w di pa egzanp, m pa konnen, si n pran, m pa sonje kòman chantè sa rele, nenpòt ki chantè, pa egzanp les Frères Dejean, Pa egzanp nan Les Frères Dejean, m panse konsa sa ye. Ou jwenn yon album Les Frères Dejean, ou pa konnen, ou mete l byen, ou wè sa m di w lan, e ke w di Ayisyen ou gen album Les Frères Dejean, li koute pa egzanp 15 dola ameriken. Se vre l koute chè, men pou kisa l koute chè? Paske anfèt, m gen 5 dola ladan l ke m bay Les Frères Dejean, m gen 3 dola ke m peye leta sou taks, paske menm lè leta pa bon, Toujou bat pou n peye taks nou. Ok. Pou lè nap lage nan mounda yo, pou yo ka di, pou yo ka pa vin di ke yo pa gen kòb, paske nap peye taks nan peyi an, ou konprann? Donk ou di m bay 3 dola pou taks e 7 dola ret nan pòch mwen pou m ka fè biznis lan mache, peye moun ede m chèche album yo, konn kote yo ye, ou sa m di w lan? Enben, lè nou konprann sa, nap peye w pou sa, pou travay ke w ap fè a. M pap ba w manti an, fè l wa wè sa m ap di. Agrikilti, esplike nou, fè ankèt, esplike nou kisa k ap ekspòte nan peyi an. Paske gen anpil Ayisyen panse peyi an tèlman pòv, peyi an se sèlman enpòte l ap enpòte. E se fo. Ayiti ekspòte anpil manje. Ayiti ekspòte mango. Mwen an Frans, m tonbe sou mango ayisyen, m tonbe sou melon ayisyen, m tonbe sou kafe ayisyen. E m ba w garanti gen anpil Ayisyen ki pa konn si peyi sa ap ekspòte bannann, pa egzanp. Mennen ankèt, mouton blòd, fè nou konnen bagay sa yo. Paske gen anpil Ayisyen k ap batay pou peyi an, men ki pa gen yon pakèt enfòmasyon ki petèt parèt ensanse pou ou, men ki sipè enpòtan. Èske sa m di w lan? E lè Ayisyen sa yo ap vin sou blòg ou, sou chèn YouTube ou, sou paj Facebook ou vin pran enfòmasyon sa yo, y ap prè pou yo ede w lè w mande èd. Èske sa m di w lan? Si w di ke w ap travay nan sans sa, men ou pa gen kòb, ou pa gen sesi, gen anpil ladan k ap prè pou yo ba w don, pou yo ka ede w, ok? kote biznis, kote sosyal, tout bagay sa yo. An konparezon, lè w ap eseye pwopoze de solisyon osi, nou gen dwa diskite de solisyon yo ansanm sou blòg ou, sou chèn YouTube ou, de pwendvi, opinyon, lè w ap pale de pwendvi, pa egzanp, tankou ann pran yon sijè ki trè brilan, pa egzanp. Nou konnen afè gay an Ayiti, afè omoseksyèl an Ayiti, se yon sijè ki trè brilan paske kilti nou pa tèlman sou jan de bagay sa yo. Pa egzanp, gen moun ki bay opinyon yo sou sijè a, ou gen dwa pale de sa. Aprè, sa se depann de ou, an. Si w gay ou anvi vrèman pale de sa, wi. Menm lè w pa gay ou si gen dwa pale de sa, paske se moun tankou nou yo ye, menm lè w pa dakò, petèt m pa konnen. M pa konnen! Sa, non, men, se de sijè ki sipè enpòtan ke nou ka pale de yo. Donk, si w anvi pale de yo, pale de yo. Eritaj, jan m di nou an, nan lòt videyo a m pale de sa deja, l ap kite yon eritaj pou nou, l ap kite yon eritaj pou pitit mwen, lè l pral chèche konnen bagay sou Ayiti, si pa egzanp mwen fè timoun, isit an Frans oubyen nan nenpòt ki peyi m ye a, ou sa m di w la. Men lè l ap chèche de bagay sou Ayiti, paske m p ap ba w manti, teknoloji a pa pral tonbe, an. Teknoloji ap kontinye avanse e l ap vin pi bon, pi bon, pi bon, e gon moman pral rive, tout timoun pral itilize teknoloji, donk lè y ap chèche enfòmasyon sou peyi an, fòk yo ka jwenn yo sou entènèt, ok. Donk jan m di an, kreye de sit entènèt, mete èv nou yo an valè pou ke lòt moun ka gen kontak ansanm avè yo, lòt moun ka konnen kòman nou pwodui. Konpa se youn nan ritm mizikal ke anpil, anpil, anpil moun nan pati Amerik lan konnen e apresye anpil. Men nou pa mete l ase an valè ki fè ke nou gen atis k ap mouri ki pa gen kòb, Nou, paske menm lè yo menm yo mal jere lajan pa yo osi, men nou gen dwa gon sistèm pou fè an sòt ke, ben, dèfwa ou pwoteje moun nan kont tèt li. Vi ke moun nan konnen gen royalties sou mizik lan, ou sa m di w lan, e ke m p ap ba w manti, gen anpil ayisyen ki gen de bagay yo fèt mal, tankou fè doub albòm, doub sesi, doub sela, paske yo pa gen kòb pou yo achte li. Ou sa m di w lan? Donk si pa egzanp nou mete yo nan yon pozisyon pou ke nou ede chaken, chak moun ede lòt moun, e m panse ke sistèm nan ka chanje e fè an sòt on moman ke, ben, nou gen des artistes ki pa mouri mal, ok? Donk vwala. Donk se sa m te gen pou nou nan videyo sa. Mwen di w a trè vit nan lòt videyo. Ale, tcha tcha guys.